Medam, medmwazèl e mesye, bonjour, bonsoir. Mwen byen kontan pou m rantre lakay ou. Pa bliye se zanmi w Adrien Louis ki rantre lakay ou avèk yon nouvèl videyo. Kote jodi a nou pral pale w de hyperlink. Semèn dènyè la nou te fè yon videyo pou ou kote ke nou te pale kòman ou jere estòk pou biznis ou nan Excel. Nan videyo sa kote ke te gen 3 pati, te genyen meni, te gen lansamen, te gen estòk. Epi nou te pran tan nou, nou te pale w de lansamen avèk estòk, men nou pa t ko pale de meni pou de rezon, paske gon resous ki trè enpòtan anndan meni an ki ke nou te bezwen e moutre w pran plis tan pou nou te kapab anseye w li. Ebyen, mes chers amis, nou kapab ede nou avanse avèk chanèl la, ki se Production Lakay 509. Kòman w kapab ede nou? Se lè ke ou kite yon kòmantè, se lè ke ou like videyo a, e lè ke ou abòne sou chanèl la, e lè ke ou pataje videyo ke nou pibliye yo. E kijan w pral fè sa? Ou pral sou chanèl la ki se Production Lakay 509, epi w ap subscribe, epi w ap, oubyen abòne, epi w ap peze klòch notifikasyon an pou pa rate okenn nan videyo ke nou pataje yo. Ebyen, ann ale. Nou pral ouvri ekran konpitè nou, nou pral ouvri ekran konpitè nou, e nou pral ouvri yon dokiman Excel, kote ke te gentan gen yon dokiman ke nou te kòmanse nan meni an, ou pral wè gen sa k rele antre sòti ke nou te pale semèn pase, ki se lansamen lan. Nou te gen estòk, epi nou te itilize sa k rele de fòmil trè, trè, trè enpòtan kòm lè sòm, kòm si, kòm lè fòmatasyon kondisyonèl e ke nou te itilize anndan dokiman sa. E jodi a nou pral pale de meni. Ebyen, nou wè nou gen yon imaj ki gentan plen ekran nou an deja. Nou kapab chanje l si nou vle. Nou kapab chanje l, pa egzanp. Ann chanje li. N ap chanje l. Nou ka chanje koulè la. Pa egzanp, chak moun gen, renmen sa k rele yon koulè. Mwen menm, m renmen koulè sa. M renmen koulè sa. Ebyen, nou prale fòmate, sa vle di se antre dokiman. Nou prale sou li, nou prale nan insere oubyen insert. An pòtigè yo di inserir. Epi nou prale nan tèks, tèks. Nou pral chwazi Word. Nou pral ouvè nan Word. Nou pran kas sa ki se koulè lò la. Nou kapab ekri ladan. Pa egzanp, nou ka bay biznis ou an yon non. Mwen menm m ap rele pa m nan Dadou. Dadou Multiservice. Multiservice. Dadou Multiservice. Epi m ale m leve tèks la. Al leve tèks la. Mete l la. Ok? Dadou Multiservice. Epi, kisa, si m vle, m ka plenche tèks la, si m vle. M kapab plenche l. Mete yon, sa vle di, mete yon imaj anba tèks la. Pou l kapab parèt pi bèl. Mete ble sa. M pa tèlman konn marye koulè non. Men m mete ble sa pou li kapab byen distenge. Li pa parèt la, nou pral sou paj inisyal. Si l ap fè fòkè, nou va gen pwoblèm. Avè l, nou pral sou paj inisyal. O, koulè sa pi bèl toujou. Wè, koulè sa pi bèl toujou. Li ale marye avèk koulè ke nou te mete anvan an. Dadou Multiservice. Epi nou pral kreye sa k rele de bouton. Nou pral kreye sa k rele de bouton. E pou bagay la. Ann mete tèks la pi bò isit, pa egzanp. Kreye de bouton. Ou kapab mete yon imaj de fon tou. Pa egzanp, ou ka mete yon imaj de fon anba l. Nou pral montre w yon resous ki vrèman enpòtan. Ou ka al sou Insere, ou pral sou ilistrasyon, al sou imaj. Windows 10 la ki bay, ou ale sou imaj online. Kèt, entènèt mwen pa rive, mesye zanmi, m ap moutre w li yon lòt lè, nan yon lòt videyo, m ap moutre w kòman w mete yon imaj online. Entènèt mwen pa rive nan chanm dèyè kote m ye a la. Se devan entènèt mwen ye, paske moun yo ap fè m pale devan, moun yo ap fè m pale, vin mande pou madanm mwen, mande, mande, mande. E se sa k fè m kite devan, m vin dèyè pou m kapab fè videyo sa pou ou jodi a. Ebyen, nou prale, nou pral sou menm ilistrasyon an. Nou pral sou, nou pral pran fòm pou n kapab mete sa k rele de bouton. Mete de bouton. Ok. E vrèman bèl. De bouton. E kijan nou kapab kopye menm bouton sa yo, paske nou n ap bezwen de bouton. Youn pou stock, youn pou lansman. E kijan nou ka bay, n ap peze kontwòl epi nou seleksyone l, epi nou rale, nou kreye de bouton byen fasil. Nou kapab fè de, sa k rele de fòmatasyon anndan bouton sa a. Anndan bouton sa yo, nou kapab fè sa k rele de fòmatasyon, chanje, tout sa. Nou kapab ale nan efeito da forma. Efeito da forma, ale nan bisel. Bisel, se yon rekou ki vrèman enpòtan, ki pral bay fòm, ki pral bay fòm bouton menm. Ale, menm bagay, n ale nan efè de fòm, pa egzanp, konsa yo te ka di l an franse, efè fòm, nou ka bay sa yon efè tou. Ka ba l yon efè tou, si n vle al nan bisel, si n vle al nan bisel, si n vle al nan koulè sa, pa egzanp, wè, de efè ki mache ansanm avèk bagay la. Mwen m plis renmen bisel la paske li ba yon fòm, li bay bagay la yon fòm objè, pa egzanp, li bay yon fòm objè. Ebyen, ann ale, n ap mete sa k rele de ekriti, n ap rele premye bouton nou an. Nou make, nou fè klik goch sou fòm nan, epi nou ale editar texto. Editar texto. Sa vle di, nou n ap mete tèks, nou rele sa lansman. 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 Byen, lançamento. Rele lansman. Sa se bouton lansman. Epi n seleksyone, nou fè de ti seleksyone, epi n mete l nan mitan li, nou mete l o milye, o milye bouton an. Nou ka chanje tèks la tou, nou ka chanje tèks la, nou ba l lansman, nou ba l 20, bouton lansman. Epi, kisa? Nou kapab chanje ekriti la. Fè l pi fonse, pi fonse, ouvri tèks la, ok. Lansman. Ok, m avè l. Mete l menm gwosè. N ale, nou fè menm bagay la, nou edite, nou rele sa stock. Stock. Fè menm bagay, nou fòmate li. Pa egzanp, nou kapab seleksyone sa. Nou ka seleksyone sa nan lè nou peze pincel de fòmatasyon. Nou ale nou fè sa. Trè, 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 trè fasil. Epi nou kapab ann mete l nan mitan tou. Mete l nan mitan tou. Ok. Bouton an stop. Wè, trè vrèman, vrèman bèl. Si te gen entènèt la kote ke nou t ap mete de imaj anndan dokiman pou ou t ap wè l, li vrèman bèl. N ale ann fè ti je ke nou te pote pou ou jodi a. Se sa k rele hyperlink lan, mezanmi. Se yon bagay ki vrèman pral enpòtan, ou pral renmen sa. Hyperlink. Ale, nou prale nan insere, nou pral nan gwoup link, nou pral klike sou link, men gen òdinatè, pa egzanp nan Windows, nan Windows 7, w ap wè li make hyperlink. W ap wè nan gwoup link, w ap jwenn hyperlink. Men nan Windows 10 la, yo ba l yon lòt non, yo rele l link tou kou. Nou klike sou link, nou wè insere link. Mes chers amis, fòk nou seleksyone sa nou pral fè anvan, pou l pa bay pwoblèm. Nou prale nan link, insere link, oubyen inserir link. E gen 3 opsyon ke nou kapab chwazi. Se pagina da web ou arquivo, oubyen yo di se paj ki nan entènèt, oubyen yon achiv, ou kapab chwazi l. Se lè ke w ap, se nan entènèt w ap fè rechèch la. Ou kapab colocar neste documentos, se lè ke se nan dokiman sa m ap travay la, ou kapab di yon endereço e-mail, pa egzanp, yon sit, pa egzanp, yon sit ou bezwen achte yon bagay sou Amazon, ou mete sit Amazon nan, sa vle di nan dokiman w lan, depi w ap travay nan dokiman sa, ou kapab rantre sou Amazon dirèk. Kotasyon dola, pa egzanp, ou bezwen konn ki pri dola ye nan tèl moman, ebyen, si w ap travay nan yon dokiman ke w ap bezwen e chak fwa pri dola, ou kapab mete endereço de e-mail oubyen adrès email. Sa vle di pou w kapab rantre dirèkteman anndan kotasyon dola pou gade ki pri dola ye chak jou, paske si w ap travay nan dokiman sa. Men kòm anndan dokiman nou an, se nan menm dokiman sa nou pral mete link lan, nou pral di ke colocar neste documento. Ebyen, kijan n te di bouton sa rele? Li te rele lansman. Ebyen, kou nou wè, se antre, soti. Antre, soti. Antre, soti a ki se lansman. Epi n klike sou li. Epi n gade, nou di ok. Nou gentan kreye bouton an deja, wi. Epi nou retire seleksyon nou an. Ann klike sou li pou n wè. Plont. Hein? N ale, nou klike sou li. Epi n tonbe nan lansman dirèkteman. Epi, dezyèm nan, nou fè menm bagay la pou stock. N al nan bouton stock la, nou di nou seleksyone. N ale nan link, insere link, colocar neste documento ki gentan bay, epi nou te rele bouton nou an stock, epi nou di plot, bouton kreye, bouton an kreye, n ale nan stock. Hein? Se byen. Ebyen, pandan ke m nan stock, si m bezwen al nan menu, m pa bezwen ale, m pa bezwen fè, m pa bezwen fè kraze tèt mwen. M kapab kreye yon bouton nan stock ki se menu. Lè m bezwen ale nan menu an, e pou m kapab ale fasil, m ale, m di ilistrasyon, fòm, epi m pran menm fòm nan, m pran fòm, epi m mete l la. Mete l la. Koulè sa, n ap mete bouton sa. N ap mete bouton sa an joun, pa egzanp. Ok. Mete bouton sa an joun. Nou chanje, hein. Nou chanje. Nou chanje fòm nan. Pa egzanp, nou chanje nan fòmat. Fòmat, nou al nan efè. Efè, epi nou mete l sou fòm bouton. Hein, sa parèt trè byen. Epi nou mete yon tèks, nou di bouton sa rele meni. Nou di bouton meni an. Epi seleksyone, nou mete l nan mitan. Nou mete l o milye. Ok. Nou agrandi karaktè a, nou di karaktè ni an, agrandi l. Ok. Bon. Epi kisa? Nou fonse li. Kisa nou ka fè ankò? Nou ka mete ti bouton an pi piti, a se yon ti bagay. Mete l pi piti. Fè menm bagay la, nou di, nou seleksyone, nou ale nan insere, nou di link, insere link, e nou di kolokanis document, nou ale nou pran menu. Menu, epi nou di ok. Nou klike deyò, nou deseleksyone l. Kounye a l tounen yon bouton nan menu. Nou pral renmen videyo sa, nou pral renmen videyo sa. E nou pote konesans pou ou anndan videyo a. E de menm tou, si nou gen, nou te gen l nan estòk, nou gen lansman, nou ka fè menm bouton an, nou mete yon bouton nan lansman. Mete yon bouton nan lansman, chwazi fòm, epi nou mete yon ti bouton an la, ti bouton an la, e sèt fwa si m ap mete bouton sa nwa, e bouton an nwa gen dwa pa mache la. M mete yon bouton an jòn. E m al nan efè fòm, m mete l sou fòm objè. Epi m klike, epi m edite l, m di bouton sa rele menu. Menu. M sot nan menu, m kapab agrandi li. M kapab agrandi li, m mete l 18. Non, fò m seleksyone dabò. M ap seleksyone dabò. M ap seleksyone dabò, epi m agrandi li, m mete menu, mete li nan mitan, anwo, mete l nan mitan, epi plont. M kapab fonse li, mete l an nwa. Epi menm ti bagay la, mes chers amis, menm ti bagay la, se seleksyone fòm nan, ale nan insere, ale nan link, insere link, epi ale nan menu toujou, ok, epi ok, epi m klike deyò, epi w ap wè, li tounen yon bouton kareman nan menu lansamen, m navige menu stock, menu, ok, lansamen, menu, stock, menu. Sa vle di ou pa bezwen menm bezwen gen yon pakèt konesans nan pou al fè makwo. Pa egzanp, m gen yon kou makwo pou m fè pou nou, kòman nou kapab kreye de bouton nan makwo. Men, fòk m jwenn moun ki pataje videyo m yo, fòk moun yo pataje videyo m yo, fòk moun yo like, fòk moun yo abòne, fòk moun yo ede kanal pwodiksyon Lakay 509 la avanse pou nou kapab fè bagay sa yo pou nou. Nou di nou mèsi dèske nou t ap koute nou avèk atansyon, dèske nou te nou pral pran tan nou pou nou tande videyo sa. Ebyen nou prale, nou pral save videyo a, n ap di nou prale nan Save. Save, n ale procurar. E nou ba l yon non. Nou ba l yon non, nou di dokiman, dokiman, pa rele konsa, dokiman stock. Byen nou ann rele jesyon stock. Jesyon stock. E sa. Nou chwazi kote nou pral mete l, nou mete l sou biwo konpitè a. Nou mete save. Pronto. Donk dokiman nou an li save, paske nou wè non an make anlè a la. Mèsi mes chers amis, mèsi du fait que ou pral tande videyo sa, ou pral pran anpil atansyon pou koute videyo sa. E pa bliye se zanmi w Adrien Louis-Mé sou pwodiksyon Lakay 509. Mèsi, babay.